Depi w ap gade moun ki nan foto sa bò tèt mwen an, si w pa rekonèt li, konnen w pa Ayisyen. Ban m di w kòman l rele. Li rele Kesnel Dorlean. Nou te rankontre yon videyo e atis Kesnel Dorlean ki t ap pataje pou nou. Nou gen plizyè tan nou pa wè l sou entènèt la, kote li te gen yon maladi ki rele kolestewòl ki t ap panike l, epi l pataje de bon enfòmasyon ansanm avèk fanatik li yo. Mwen menm tou, m wè se yon bon enfòmasyon, mwen vin pataje l avèk fanatik mwen yo. Mezanmi, abòne pou nou, follow paj la, epi gade videyo a pou jouskaske l fini. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kolestewòl! Tonbe nan yon tristès paske Kesnel Dorlean vin piti anpil. Anpil fanatik ap poze kesyon, sa k pase? Ki maladi? Ki pwoblèm? Ki sa k koz ti je m vin piti nan nivo sa? Alò, je m vin fon. E pa konsa yo konn wè m. Wi, mwen vin piti. E jodi a mwen deside eksplike w koz la. M twouve li plis ke enpòtan pou konnen egzakteman kisa k fè sa. Bon, an efè, li remakab. M pa gen okenn mwayen pou m kache sa, ke mwen vin piti. Si w ap gad vizaj la, zye yo, anfèt, vant mwen, si w ap swiv mwen yon bon lontan, w ap wè vrèman ke m bon piti a. Ti mayo sa, detanzantan, lè m konn ap fè videyo, mwen oblije ap rale vant mwen paske la a te gwo, te gon gwo vyann. Anfèt, m te vrèman pi gwo pou kèk moun, m te pi anfòm. E se la a kesyon yo kòmanse vini, sa k ap pase konsa? Gen moun ki menm di, monchè, piga Kesnel Dorlean disparèt sou rezo yo non, paske misye vin piti anpil. Gen moun ki di pa pale konsa, sa ap fè enpak sou li. Mwen wè tout kòmantè yo. E se sa k fè mwen vin reponn ou kesyon sa a jodi an pou m di w egzakteman ki sa k pase. M pral wetire mayo a pou w ka wè, men ban m eksplike w dabò. Sa gen plis ke yon mwa, e fòk mwen di w mwen pèdi prèske 10 kilo. Pou m pi presi, 9 kilo. Nan anviwon yon mwa a kèlke jou. Sa k pase poukisa tout kilo sa a rapid konsa? Bon, pou anpil moun, depi yo remake yon moun ap, dayè yo di sa, moun nan ap megri, moun nan ap seche, gon bagay ki pa mache, moun sa a, li pral mouri. Èske nan ka pa m nan se sa? M t al lopital e mwen te peze 81 pwen konbyen, donk prèske 82 kilo. Epi, lè m al lopital, yo remake ke mwen sipoze pèdi pwa paske mwen gen risk si m kontinye jan m prale a, kolestewòl mwen ap monte. E depi yon moun rive nan nivo sa a, ou pral nan nivo pou al debouche sou lòt maladi ki pral bokou pi konplèks. Se la a mwen al jwenn yon espesyalis, yon nitrisyonis, ki li menm ban mwen yon rejim ki ekstrèmeman rijid. Tout sa m ap manje kontwole. Gon kantite gram de diri, yon kantite gram vyann, salad, tout bagay kontwole. M gon kantite dlo pou m bwè pa jou. Chak sa m ap manje, kòmanse nan peti dejene, dejene, soupe, kèlkeswa sa l ye a, li dwe kontwole. Anplis, mwen gen yon aplikasyon non sèlman ki gen meni chak jou yo, e tou pou m di kisa m manje, aplikasyon an di m men ki kantite kalori ke m konsome. An prensip, chak moun sipoze gon kantite kalori pou kò yo fonksyone. Se tankou yon machin ki bezwen gaz, li bezwen lwil ki pou pèmèt motè a li kontinye woule. Se konsa chak moun ye. An mwayèn, antre 1800 a 2200 kalori, se kantite sa chak moun bezwen pou fonksyone. Mwen menm pou gon ide, rejim mwen an li 1800 kalori e pafwa, m konn pran 1400 e menm pi piti. E m sipoze fè spò pou m pèdi 400 kalori pa jou. Pou ka konprann kisa k fè m demegri rapid nan nivo sa. M pa itilize okenn remèd espesyal. Mwen jis kontwole sa m ap manje. M pa pran sik ditou. Mwen prèske pa pran grès. M pa manje lwil ditou. E m pa manje bè, paske an Ayiti, pafwa, moun nan konn di w, m pa manje lwil non, men m ap met bè. San w pa rann kont, bè a bokou pi danje pase lwil la toujou, paske l gen anpil move grès, prensipalman grès satire. Bon, kounye a la, si m pèdi tout kilo sa, jodi a kite m di w mwen peze 72 kilo, pafwa sa depan de ki rad ki sou mwen, li fè 73 kilo, pou w ka konprann kòman pwa m ye pou kounye. E m ap di mèsi avèk tout moun ki te pran san yo e pou yo te tande konsèy sa a e nou te vin pataje ansanm avè w. Sa ka rive ou menm ou pa fè maladi kolestewòl men yon zanmi w, yon fanmi w kapab fè l. Si w soufri maladi kolestewòl, men sa pou w fè natirèlman. Pa bwè lèt, pa manje twòp vyann, pa manje anpil lwil, pa manje bè. Ou ka toujou pran yon ti ponyen pèsi, ou mete l avèk yon pòm vèt, mete yon ti moso jenjanm ladan l, blende yo, met dlo ladan l wi pou w ka blende l. Lè w fini koule l. Lè w pral bwè l, ajoute yon bò sitwon ladan l. Fè sa pou 3 jou maten e swa, l ap bon pou ou anpil. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kesnel Dorlean, atis pa m!